Mwen renmen sa. Mesye Prezidan, Michel Antoine, m ap travay nan radyo Melody FM. M ta renmen w eksplike nou, de fason klè, presiz, si sa p ap deranje w, sa k te pase nan rankont swa avèk lakay Premye Minis lan. Sa pa enterese w konnen kibò m te wè plis timoun toutouni avèk pousyè nan tèt yo? Sa pa enterese w? Sa pa enterese w konnen konbyen kòb nou ka jwenn nan Alba? Sa pa enterese w konnen si n ap vote yon lwa nan palman an pou ke lekòl 903 mil timoun k al lekòl gratis jodi a, pou yo ka toujou al lekòl gratis, menm si prezidan Martelly pa la ankò apre 5 an? Sa pa enterese w pou konnen ki ajanda lejislatif nou? Sa pa enterese w pou ta poze kesyon pou wè kijan ke n ka fè palman egzekitif la fè yon sèl pou pèp la sispann soufri? Sa pa enterese w? Oubyen w pa anvi di nou konpliman paske lè w ap antre èpòt la la wè tant yo kòmanse leve? Ou p ap janm fè nou konpliman?